4 konpòteman ki ka chanje yon gason a nenpòt kèl moman, menm si w te wè lè w te fèk kwaze avè l, se te yon gentleman, se te yon gason ki trè atiran, trè enteresan, se yon gason ki trè afektye, ki ka chanje l. Li ka chanje l nan yon nivo ke w pa menm rekonèt moun sa menm, paske se pa moun sa w te marye. Coucou la famille, j'espère que vous allez bien. Nou avèk la belle nou yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Pa bliye sèl fason w ka sipòte travay sa se like paj la si w poko fè sa e sitou pataje tout ti videyo nou yo. 4 konpòteman ki ka chanje mari w nan yon fason ke w pa t menm konprann. Nimewo 1, manque de la reconnaissance. Gen anpil nan nou menm sitou ki gen du mal a aksepte oubyen a remèsye oubyen a rekonesan de sa w gen deja. Oubyen de sa mari w fè pou ou deja. Sitou avèk bagay rezo sosyo ki vin gen la, moun ap montre yo gen sesi, yo gen sela, yo gen sela ba, tout sa. San nou pa menm rann kont nou ke, nou pa menm rann kont ke rezo sosyo se jis yon jeu ke li ye, se yon challenge ke li ye. Moun sa w wè ki ap fè yo, se yon challenge yo ye. Anpil ladan yo ke ou pa konn konbyen kredi ke yo leve pou yo montre sa w wè y ap montre yo la. Chak mwa tèt yo cho pou y al peye labank. Ou menm menm nan ou ap bouye tèt ou, fè tèt ou gwo, m anvi sesi, m anvi sela. Bon, menm si yo pa ta sa vre, se travay yo travay pou yo gen. Sa vle di se de moun ke ki met prensip nan lavi yo, ki met disiplin nan lavi yo, ki aprann a konsève sa ke yo genyen. Donk pou yo rive nan etap sa, ki aprann pran mach eskalye a de 1, pou yo rive kote yo wè yo ye a. Se pa jis yon gwo van k soufle, hou, pou yo rive la. Non, yo travay pou sa. Ou menm tou ka rive la. Se yon fason pou mwen di w ke pa kite ke la joie de vivre ou depann de sa. Paske w sot wè yon videyo de TikTok, yon moun ki montre sesi, sa chanje atitid ou de, mwen menm se konsa m te vle ye, mari m pa ka, non. Kontwole sa. Kontwole sa. Pa kite la joie de vivre ou, kè kontan w depann de sa k ka antre nan pòch ou, de sesi, de sela. No. Kòmanse pa remèsye Dye pou sa w genyen deja. Remèsye mari w pou kote li ansanm avè w deja. Pandan n ap travay pou n ale kote nou ta swete rive. Jere sa bebe. Nimewo 2, vilgarite. Pyès gason pa renmen fanm ki vilgè. Paske ou aple a manman oubyen ou manman. Se ou menm ki pase 70 pousan edikasyon timoun nan ap pran lakay li an. Se ou k ap bay pi fò paske ou k ap pase plis tan ansanm avè l. E timoun fasil pran sa ke l ap tande ke sa ou menm w ap ba li. Mande la di m se manti, yon moun ki manman deja. Se yon fason pou mwen di nou ke, donk, jere sa k ap sot nan bouch nou, jere sa ke w ap di mari w, jere ke konpòteman ke w ap genyen, tout sa. Vilgè, repete nenpòt mo, pale nenpòt bagay, di nenpòt bagay. Donk, jere sa paske sa ka chanje moun nan ki nan volan. Nimewo 3, fanm anfan. Kòman konprann ke pou yon moun marye, li gen mari l anndan kay, li pa gen kenn pwoblèm monte sou rezo sosyo pou l ap di ke mari l pa gen bann? Kòman konprann ke yon moun ke ki marye, ki pa gen pwoblèm, ke li gen pwoblèm ansanm avè mari l, ke se pa kite yo kite l vin monte sou rezo sosyo, l vin di ya m gen pwoblèm ak mari m, men sa k pase, men sa k pase, e tout moun rezo sosyo pa gen, yo pa jennen ditou pou yo parèt vin bay, e pa kòmantè non, vin joure nèg sa. Kòman w konprann sa? Sa vle di se yon moun ke ki pa gen matirite, moun sa potko prè pou li nan bagay maryaj. Sa vle di ke pyès gason pa renmen sa. Li gason renmen fanm ki rezève. Afè ke l gen pwoblèm ansanm avè w, swa w vin joure l, manman w vin joure l, blablabla. No. Fòk ou kapab jere sa. Fòk ou se yon fanm ki ka pran responsablite. Fòk ou se yon fanm ke, menm si nèg la pa la, ou ka deside. E sa w deside an ke l ap kontan. Paske non sèlman madanm li fè yon bon chwa, e l reyisi nan chwa ke l fè a. Donk se yon bagay ke fòk ou ka jere. Mwen di w sa, lè w se madanm yon nèg, ou se segonde. Ou se yon moun ki vini aprè l. E kòmsi se prezidan, ou se vis prezidan. Fòk nenpòt desizyon ki ka pran, menm jan l ka pran nan, ou menm tou ka pran. Men pou ou pran, fòk ou pa yon moun ki tèt cho, fòk ou pa yon moun woy woy, ou pa menm konnen pou kou. Bon, gen moun ke ou wè marye, w ap mande ke kòman nèg sa fè marye avèk yon fanm konsa. Bon, se jis li. Se yon fason mwen di w ke jere sa, bay timoun piti, bagay sa, ou di nenpòt bagay, ou fè nenpòt bagay. Donk, no, se yon madan marye w ye. Gon standa fòk ou respekte, gon limit fòk ou respekte, gon karaktè fòk ou genyen, gon atitid, yon konpòteman fòk ou ka genyen. Menm jan tou, ou pa ka fanm pou pa saj, ou pa ka fanm pou pa dou, ou pa ka fanm tou ke pou omwen, ou pa fè klas vre, ou pa yon moun ki tèmine lekòl, men omwen, pale, fòk gon fason pou pale, fòk ou konn sa k ap soti nan bouch ou. Ah! Sa k rele konsa? Nimewo 4 pou m fini. Yon fanm ki ekstravajant. Li toujou wè tout bagay nan sans kontrè. Ki just bizar. Sa vle di, yon moun gen dwa, tout moun gen dwa wè sa a ble, li menm li wè l nan yon fason ki diferan. Ou wè moun konsa, pe enpòt dyalòg ke w ap fè avè l, li ka fini an kont. Moun konsa, pe enpòt sa ke ou gen dwa di l, li wè l diferan. E dèfwa, l ap fè kont ansanm avè w paske se pa la ki pou pase. Donk, se yon moun ki vrèman tèt anba, jan moun yo konn di an, ki just bizar. Donk, se yon fason pou mwen di nou ke si w wè w gen jan de konpòteman sa yo, eseye kontwole w. Paske anpil erè nou souvan fè, nou panse ke paske nèg la renmen nou an, ben jan w wè l ye a la pou tout lavi, l ap rete konsa. Avèk tout defo ke w gen yo, l ap sipòte w konsa. Non, tout moun gen yon limit ke pasyans yo ka rive. Tout moun nèt, nèt. Menm si w te wè nèg la te renmen w san, jan yo di sa, lanmou enkondisyonèl. Menm si w te wè sa, menm si w pa janm sa, lòm pa fè, pa gen bagay sa, lòm pa kapab konsa. Bagay lanmou san kondisyon, non, lòm pa kapab. Se yon fason pou mwen di w ke chak moun ou wè ki antre nan vi w, ou wè li aksepte w, jan w wè li, jan w wè w ye an, l ap plenyen pou tèl bagay, li anvi ke w chanje, l ap fè efò pou l wè kòman ke l ka ede w, pwofite pou travay sou tèt ou, amelyore w pou li, pou byen relasyon an. E pa favè ke w ap fè l non, jis pou nou ka viv, pou nou ka avanse. Mwen kiyès ki t ap fè videyo sa, m pa ka fè videyo a pi long ke sa, lè w fin gade videyo a, w konn kisa pou fè deja, se.